Ok. Anpil. Se pa pou san rezon nou wè gen yon dam ki ap mennen cheval sa nan fondasyon Clérice Félicité Bonheur Dessalines. Ayibobo pou nou tout. Bòn fèt, Papa Dessalines. Bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, Papa Dessalines. Depi plis pase 25 lane, Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines, atravè yon komite ki pote non ASAF, Ann selebre anivèsè fondatè n yo. ASAF pran angajman pou onore anpil zansèt ki te pote kontribisyon pa yo pou byennèt limanite. Pami zansèt sa yo, nou jwenn Jean Jacques Dessalines, yon gran nèg. Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines ak anpil Ayisyen respekte ak admire pou batay li te mennen pou l te ka kite bout tè sa pou nou kòm eritaj. Pou selebre 266 lane gran nèg sa a, lane sa a, Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines òganize yon bèl aktivite ki te divize an twa pati. Premye pati an, yon pati espirityèl. Li te demare a midi. Li te dire anviwon 30 minit. Se yon prezantasyon ki te fèt ak libasyon, dlo, kafe, laye, wonn lakou an ak drapo jeneral lan, elatriye. N ap louvri seyans aktivite sa a nan non tout fòs lanati. N ap mande fòs latè, fòs dlo, fòs lè, fòs dife, fòs peyi nou an, pwisans ki te kreye Ayiti a, pou mete nan kè nou tout panse, tout konesans, tout imaj, tout son, tout vibrasyon nou bezwen pou n rive konnen ki moun nou ye. Yon jan pou n ka detèmine ki misyon nou. Pandan parantèz lavi n ap fè sou chimen latè an, nou salye nou tout ki la. Nan respè ak lonè, mwen pwomèt nou, m ap fè tout sa nou konnen pou m pote ban nou tout konesans ki anndan nou. Men sonje, se chak moun ki pou ranje kè li ak lespri li pou li ka ranmase sa n pral bay la, mete nan sèvèl li pou li ka aplike l nan lavi li. Se lè li va rive fè sa a, li va jwenn benefis enfòmasyon an pote pou li. En décembre 1794, il a été promu lieutenant-colonel par le général Toussaint Louverture. Après la bataille de Vertières, le 18 novembre 1803, il a proclamé l'indépendance universelle d'Haïti. Toya, une guerrière du Dahomey. Il a été tour à tour vendu sur plusieurs habitations, parmi lesquelles celle de Duclos. Jean-Baptiste Dessalines, un noir libre, l'acheta pour le sortir des griffes féroces de l'esclavageur Duclos. Devenu libre, il se nomma Jean-Jacques Dessalines pour honorer son libérateur. Avec son bienfaiteur Jean-Baptiste Dessalines, il a perfectionné le métier de charpentier et d'ébéniste. Tante Toya l'a formé spirituellement et militairement. Le nom de Jean-Jacques Dessalines est synonyme de bravoure, de discipline, de vision et de courage. Linyon, yon linyon ki sòti nan bon jan refleksyon, bon jan kalkil. Li rive bliye tèt li, pase tout rankin anba pye l, reyalize linyon nwa ak milat ki te endispansab pou kòz peyi a. Li pa t vle divizyon, vye divizyon ki pa ka ede nou konstwi Ayisyen, men ki ap detwi tout sa ki bon. Desalin se yon sèl deviz, libète ou lanmò. Yon sèl mwayen, nwa ak milat ini. Yon sèl metòd, koupe tèt, boule kay. Mèsi. Moun ki fèt ak nanm, ki fèt ak bon zanni, moun ki fèt ak kò, Woulouwoum pa pouvwa l ban m responsabilite pou mwen mennen, respekte ak benefisye tout sa mwen ka wè ak tout sa mwen pa ka wè sou tè a. Nou sou kontwòl ou menm, Olowoum, ki mèt tè, ki mèt dlo, ki mèt dife, ki mèt van. Se gras a ou. Nou menm, moun, nou gen pouvwa pa nou sou latè a. Se sa menm ki lavi an. Pa pouvwa ak ti bon Legba, tout fòs kosmik antre nan nou epi klere je nou pou nou bay vodoun ak zantray fòs, pouvwa ak linyon. Pou nou fè travay Ginen an nan lapè ak kè kontan. Ayibobo! Ayibobo! Moun nan je. Se pou n di diyite. Nou rale, rache diyite nou. Osons l'être par nous-mêmes. E pou nou menm. N ap leve kanpe pou n di papa nanchon an. Mèsi. Pou sizanka m dwe sove. M fè sa m kapab, jan m kapab, lè m kapab pou pèp mwen. Nwit la long vre men pa gen tèl sou rèv mwen. Se pou sa m leve kanpe ansanm ak pèp mwen. Ansanm an nou ale chanje kou listwa. Men lòt bò rivyè a, libète a. Dezyèm pati an se pati kiltirèl la. Li te kòmanse a inè. Li te gen ladan l kèk pwen sila yo. Lekti premye pawòl, monte drapo, biyografi jeneral lan ki te kapte atansyon asistans lan ak kèk dat remakab tankou lè l te pran grad kolonèl, lè l te rantre an fonksyon kòm gouvènè jeneral ak kèk reyalizasyon l yo. Apre chak pwen, metrès seremoni an te toujou pran yon ti tan pou l fè n swete jeneral lan bòn fèt! Nou te resevwa vizit nèg cheval lan, Destiné Marcellus, ki te fè wonn lakou an e ki te pataje ak asistans lan kote lide pou onore ak imite lanperè a soti. Y ap mennen cheval sa nan Fondasyon Clérice Félicité Bonheur Dessalines. Ayibobo pou nou tout. Mèsi. Je suis là. Alò la nou nan Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines, kote mesye sa, jan nou ka konstate l souvan, li dèyè kote li reprezante e papa nasyon an. Jodi a li vin avèk cheval li nan lakou fondasyon an. E talè a cheval lan te konsidere wouj lan kòm yon obstak. E jodi a se wonn lakou an n ap fè nan fondasyon an, fason pou nou di Papa nasyon an mèsi pou endepandans, mèsi pou lalibète. La nou lan wonn nan ke n ap fè, madam, mesye. E gon fanm k ap mennen mesye sa ki reprezante anperè a. Se pa anperè a non. Se reprezantasyon. E n ap kontinye. Elle a dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère, Dieu le travail, la liberté. Eh. Leur sang a flot. Bon, s on wonn lakou, Fondation Marie Claire Heureuse Dessalines. Vwala, se moun, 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 moun. Moun ki vin di ochan, moun ki vin di ayibobo, n ap remake prezans anpil zanmi la. Madam Chrisnette Saint-Georges, anpil volontè fondasyon an. E mwen menm, Frandy, fanm sou zile, ki ake nou. Ochan pou Desalin, ochan pou papa nasyon an. Kijan w rele? Lidli, ou pa pè? Ou konn a kiyès ou ta sipoze, kiyès mesye sa? Ayisyen. Ayisyen, m dakò. Sa e pi bèl repons lan, bat bravo pou li. Hein? Ou fin pale. Eh vwala, son bèl anbyans, timoun la, granmoun la. Nou konnen, pou moun ki pral gade, nou konnen nou pral di e pa lanprè, nou konnen tou e pa lanprè. Se yon reprezantasyon, nou konnen sa. Ok? Vwala. Onè! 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 Ayibobo! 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 Kay Kokina Kako an Siyon, fòk gen towo pou gwonde. Zansèt yo te di non ak okipasyon sou nenpòt fòm. Kriye onè la mezon sa, m rele onè la mezon sa. Anvan m antre tonnè. Onè la mezon. Onè la mezon, mètrès kay an mwen. Kriye onè la mezon sa, m rele onè la mezon sa. Anvan m antre tonnè. Onè la mezon. Onè la mezon, mètrès kay an mwen. Kriye onè la mezon, m rele onè la mezon sa. Anvan m antre tonnè. Nou di respè, respè, respè a lanprè. Respè, respè pou lanprè. N ap mande tout moun leve pou nou resevwa. Bòn fèt Lanprè Desalin! Bòn fèt Lanprè Desalin! Bòn fèt Jeneral Desalin! Bòn fèt Jeneral Desalin! Bòn fèt Jako! Bòn fèt Jako! Bòn fèt Lanprè Jak Premye! Bòn fèt Lanprè Jak Premye! Ayibobo! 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 Mwen di onè respè pou tout moun ki la. Jodi a, se yon plezi pou mwen felisite chak moun ki pran inisyativ sa, ki vin selebre nesans papa nasyon an. Mwen di sa, nou pap pèdi l. Se youn nan viktwa ke nou genyen. Jounen jodi a, avèk gwo batay madam nan, Bayyinah Bello te fè, yo vin deklare jou sa ki se jou nasyonalman rekonèt kòm konje. Ann di ayibobo pou madam Bayyinah Bello pandan l pa la a. Ayibobo pou madam Bayyinah Bello. Tout moun byen fò, ayibobo pou madam Bayyinah Bello. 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 Se tout yon lit li ye, tout yon konba. Mezanmi, bat yo ochan pou madam Bayyinah Bello. Bat yo ochan pou tèt nou kounye a, mezanmi. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Ok, mèsi, tout moun kapab soti. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Kòman w ye? Mwen se Destiné Jean Marcellus. Destiné Jean Marcellus. Premye moun ki avèk destinasyon an, avèk desten mwen nan men mwen, m ap pwojte imaj Desalin tout kote. Aksidan, pa aksidan, pye m kase, mwen sou cheval, pye m kase, m avèk de beki, m ap prezante imaj Jean Jacques Dessalines Akayè pou 18 me. Ok, Desalin. Mwen se tout Desalin. M pa ka di anyen de Desalin, Desalin, fò kanpe, fò kanpe. Destiné Jean Marcellus. Marcellus. Moun ki bò w ye? Ou menm, mwen se moun Site Solèy. Mwen fèt Site Solèy. Depi ki lè w ap jwe reprezantan papa nasyon an nan diferan evenman ki genyen? Dabò, mwen menm se nan kapital la m konn wè w e m ta renmen konnen èske w fè sa lòt kote? Depi kilè w ap fè sa? Depi 2006, jouk te fè Anperè Jean Jacques Dessalines 200 lane depi yo te asasinen l la, mwen te wè popilasyon, pèp la pa gen yon imaj pou yo jwenn lè y ap pale de Dessalines. Mwen deside kreye imaj la sou mwen, mwen vann popilasyon an avèk fyète, onè, respè. Depi 2006? Depi 2006. Men kot lide sa se soti? E dòmi ou t ap dòmi epi w reve ou wè papa nasyon nan rèv, kot sa soti? Oubyen rad sa yo gon kote? Di nou plis, di nou plis. Se yon gwoup atis ki te reyini, genyen ki konn fè eskilti metalik, yo travay metal, yo fè pòtre Tousen Louvèti, pòtre Desalin, pòtre Kristòf, pòtre, tout, prèske tout pòtre yo fè, yo vann yo o nivo eskilti. Mwen te pwomotè youn, ke m te konn ap pwomotè yon sitwayen ki rele Jean Dickens Boisvert, li se yon espesyalite li menm se fè pòtrè an tòl. Keswa pòtrè moun ou genyen ou bezwen l an tòl, l ap fè l jan li a, l ap eskilte l ba ou. Lè ke nou vann yon moun yon pòtre, li genyen l lakay li pèsonèl, li admire pòtre a, li achte l nan men l. Men si se popilasyon ki pa gen kòb pou achte yon pòtre, mwen deside kreye l avèk mwen menm pou m ofri popilasyon ayisyèn nan yon imaj ki pwòp avèk istwa li. Ok. E nan sans sa m fè. Èske ou pratike yon art quelconque? W ap pale m de moun ki kreye pòtre, èske ou fè sa? Mwen fè penti, malgre mwen pa kenbe li kòm aktif mwen. Paske kapasite aktyèlman la sa m fè, mwen se yon biznisman ki vann mèb, ki vann mèb, ki achte mèb, ki repare mèb, ki travay, ki fè ebenis, ki te gen atelye m, li kraze nan Kwadèboukè, paske m oblije kite kote m sot la. E Beladè yon moun ban m ki di m, Madanm Bèyno ap mande pou ou Desalin. Degaje w wè avèk Madanm Bèyno Belo. Mwen kite Beladè, m peye machin m vin la pou m fè sa la. Ok, bon kounye a w nan fondasyon, ban m poze w ti kesyon. Ou konnen konsa m poze kesyon. Kote Marie Claire Heureuse pa w? Ah! Ekoute, Desalin, se te yon bwavo gason. M mande w kot Marie Claire Heureuse pa w? Ale gason. Pa gen kilti san la diplomasi. Aprè a di m nan pyeje l. Kot Marie Claire Heureuse pa w? Pa gen kilti san la diplomasi. Pa gen politik san la diplomasi. M ap tann repons lan toujou. Desalin se te yon fran diplomat. Ok. Chak Ayisyen ki renmen Ayiti, se Klèerez mwen, depi ap viv pou Ayiti. Non paw la. E paw la. Lanprè pa tounen sou sa? Koute, koute, nan tounen sou sa. Bon, medam, mesye, nou bat bravo pou atis la. Se yon atis dans sa dimension. E l ap fè sa klèman e franchman, nou pa jwenn anpil moun fè sa. E non, m te gen yon lòt kesyon pou m poze w. M ap kite madan Desalin. Ok, m bliye. Kote w aprann monte cheval? Lè m te piti, te gen laplenn. Laplenn nan, yo te konn vann anpil mango. Te gen rice, te solèy, moun yo te konn achte mango avèk, yo ale avèk cheval la, avèk bourik la. Nou menm timoun nan zòn nan, nou pote yo tounen ba yo. Sa vin rann depi m timoun m aprann monte cheval. Men premye vrè monte cheval mwen, se lè m deside abiye an Desalin, m fè rad, m achte yon cheval, m monte cheval, mwen tonbe, mwen leve, an avan, kontinye, aksidan. Desalin di an avan, anvan kapwa lamò. Paske lè l di konsa, moun ki vle rete avè m pou mouri dèzòm lib, rete bò kote m. Sa, pi rèd pase an avan. Ban m yon fraz selèb de moun w ap, non, pa de moun sa, de anprè a, de trezò nasyonal, entènasyonal sa. Li gen plizyè fraz selèb, ou menm ou chwazi youn pou fè wout la. Ekoute, yon fraz selèb de Desalin, fòk ou ta antre nan orijin kote sila ki te mete l sou latè a. Men sa ki enpòtan, Jean-Jacques Dessalines te di non ak okipasyon sou nenpòt fòm. Jean-Jacques Dessalines te di non ak okipasyon sou nenpòt fòm. Se fraz selèb sa ke m ap vann tout moun paske peyi nou an okipe sou tout fòm, ekonomikman, finansyèman, kiltirèlman, politikman, ameman. Jacques Dessalines te di non. Fraz selèb sa m swete chaken de nou kenbe l pou n konbat sistèm okipasyon sa nou ye a paske Jean Jacques Dessalines te di non ak okipasyon sou nenpòt fòm. Ayibobo pou papa nasyon, mèsi anpil. Respè pou nou. Ma chérie, tu as quoi les allumettes? N ap mande pou moun yo rasanble souple, rasanble, rasanble, rasanble. Tout p ap fin limen. Nou te asiste yon deba ki te deklanche ak kesyon sila. Kilès nan kalite papa Nanchon an ou ta renmen adopte nan lavi w? Ochan pou papa Desalin! Ochan pou papa Desalin! Ochan pou lanperè! Mèsi pou libète. An nou di de fason klè, senp, on kalite kay lanperè ke n ka idantifye, sa l ta ye? Madam Sen Jòj. Bon, kalite kay anperè, m santi anperè se yon moun ki lwayal, mwen menm mwen ta renmen lwayal nan tout sa m ap fè. Mwen pran kay lanperè, fòk mwen egzanplè. Si mwen di yon pawòl ak bouch mwen, an reyalite fò m materyalize l. Se sa w ap di, sa w panse, sa w ap fè, e sa m pran, egzakteman. Se sa m pran kay. Poukisa w di lanperè te lwayal? Lanperè lwayal, se paske lè l di yon bagay, li kenbe l epi ankò li fè l. Li di m pa pè, m pa pè kolon yo, m ap batay pou mwen bay libète m, li batay, li fè l. Li lwayal, sa li di l ap fè a, l kenbe l, li fè l. Gen anpil moun se sou blòf yo ye, lè yo vin la ansanm avè w, yo chita, yo di yon pawòl. Aprè lè w rive, w ap rele, ou pa jwenn yo. Lanprè pa konsa. Li ale jiskobou. E m ap raple ke Lanprè te gen yon gwo konseyè Akayè, ki se Grann Gitonn. Li p ap pase pou li pa pase kay Grann Gitonn. Mwen menm se sa m eritye. Kòm Anprè te toujou ap frekante Akayè, m santi l nan mwen. Sa vle di. Fò di w ap preche pou chapèl ou. Paske nou konnen Chrisnette se moun jisteman ki soti Akayè nan zòn kote ankò gen anpil gaspiyaj. Se yon zòn trè trè rich. Wi, se vre. E poutan se yon kominote k ap soufri de mank e de lwayote. Se vre, se vre. Se Jòj, yon fanm total kapital k ap fè anpil bèl travay nan peyi an, epi l pa bay meteyo sèlman non, elle n'annonce pas seulement le mauvais temps, elle fait aussi le bon temps, gen lekòl pwofesyonèl, li gen anpil jèn l ap ede, vizite paj Chrisnette, al aprann sa l ap fè si w potko dekouvri l, paske prensip lan, non sèlman lwayote, men se osi solidarite, youn mete fòs nan feblès lòt. Mèsi Chrisnette. Kòman w ta di bravo an kreyòl? Kouraj. Kouraj. Son nèg ki gen anpil kouraj. Nèg djougan. Yep. Son nèg lè l rete, lè li frape pye l atè, ou santi gen gason pran san la. Donk ou menm se kouraj lanperè ke ou anbrase, e kòman ou aplike l? Ankouraje tou, ou monte chwal ou epi ou galope, kòman ou fè sa? Oubyen se nan lòt aspè nan vi an? Pa rapò a objektif yo, pa rapò avèk travay imanitè ke m ap fè, e mwen itilize kouraj papa Desalin. Paske gen de seri de mòn, w ap monte mòn fizik. Paske m te pè mòn, pè monte mòn pou m ap gad falèz anba. E gen de kote m wè m rive kounye a la pa rapò avèk travay imanitè, mwen di ke sa se yon kalite. Ou domine sa e ke kouraj ou pèmèt ou rive a bout sa. E l p ap kanpe la. Non, nou p ap kanpe. Mèsi anpil cheri. Dakò. Samuse, ki nouvèl? Bon, m kwè Chrisnette deja ki t on fanm, se dezyèm fanm, Chrisnette se pou la lwayote, ou menm? Mwen se pou fòs e pwè a mwen. Alò, m renmen de chwa sa yo ki ta ka sanble, men ki pa vle di menm bagay. Youn di kouraj, youn di fòs. E pou ou menm, fòs la pa kouraj? Kapasite li genyen pou l batay. Se sa mwen renmen. Ok. Kapasite pou l batay, pou l kontinye, pou l pa kanpe. Ayibobo bèl nègès, mèsi anpil pou patisipasyon w. Gen chi nou pa twò lwen, sa fè n ap tou ret sou ou, sa w wè. Bon, mwen menm, kalite m kapab di, e m ap batay, m ap goumen pou m wè si m ka kenbe kay ke lanperè gen lakay li, se tenasite l. Tenasite lanperè. Se Son. Malgre van e mare, kèlkeswa jan sa ye, lè l deside pou l fè yon bagay, L ap fè l. L ap fè l. Ok. E poutèt sa, pwovèb la di, demele w kou mèt Janjak. Èske nou tande? Nou souvan tande nan langaj de tous les jours, mwen menm m pral demele m kou mèt Janjak pou m peye kay sa. M pral demele m kou mèt Janjak pou m rive a bout difikilte sa. Mèt Janjak lan, e pa t on mèt lekòl non. Yo t ap pale de papa nasyon, paske kèlkeswa jan sa ye, li menm li p ap bay vag, fò l jwenn yon rezilta. Se la tenacité ke Guicheline fèk pataje avèk nou. Bon, tab sa nou fè l deja. Jean Rhode, m ap tounen sou ou. M gen tab sa ki genyen la relève ki asire. M pral poze yo kesyon an. E jan pou m poze yo nan laj yo. Ma chérie, ma toute belle, ma princesse, comment vas-tu? Ça va bien? Rappelle-moi comment tu t'appelles encore? Anaël. Anaël, ou renmen papa Dessalines? Poukisa? Ou vle kanpe pou moun wè jan w bèl tou, Anaël? Chak ane nou toujou wè w byen bèl, ap danse. Anaël, ou grandi wi. M gen enpresyon w vin pi wo. Hein? Voici. Di moun yo poukisa on timoun tankou w, ki siman se nan istwa, se lè w lekòl yo pale w de papa Dessalines, di moun yo poukisa w renmen papa Dessalines. Di mwen. Hein? Yè ou travay anpil pou papa Dessalines. Al travay pou papa Dessalines? Ah wi. Sa w fè pou papa Dessalines? Di nou. Ou te ranmase fèy? Kisa ankò? Ou te netwaye lakou a pou fèt lan ta ke, pou fèt lan bèl? Sa vle di ou prepare kay lan pou moun vin fete papa nasyon an? Ou dakò? Tu as quel âge? 6 ans. Èske w konnen 6 ans w gen jodi an, sa fè 266 Ou fini a 6, papa. Hein? 266èm, si papa nasyon an te la jounen jodi, li t ap genyen 266 lane. Ou menm ou se 6 ladann nan, bat bravo pou li. Mèsi tout moun. Bon, mesye akote madam Christinette, kijan w rele konpè? Dieudonné Pierre. Dieudonné, God given. Dieudonné Pierre, kay papa nasyon an, ou tande anpil kalite deja ki pataje la, ou menm kiyès nan yo ki fè kò w bat, kiyès nan yo w aplike, kiyès nan yo kantan k'Ayisyen otantik ou deside swiv? Disiplin. Disiplin. Ann bat yon bravo pou sa. Sa pa t la non. Nou jwenn lwayote, nou jwenn kouraj, nou jwenn fòs, tenasite, disiplin. Poukisa disiplin? Paske disiplin nan pèmèt ou kapab atenn objektif ou. Menm lè w gen fòs, menm lè w gen detèminasyon, san disiplin nan ou p ap rive materyalize objektif la jan ke w bezwen l lan. Donk, mwen renmen lòske m di, depi lè m aprann konn Desalin, m eseye fikse tèt mwen plis pou m di si m ap fè tèl bagay men kòman m dwe fè l. Donk, m detèmine tout mannyè ke mwen dwe fè l lan. Se konsa, se konsa, se konsa, se konsa, se konsa. Donk, m chapante prèske tout sa m ap eseye fè nan vi an. M eseye kòman gon kontwòl sou chak detay. Donk, san disiplin, ou p ap ka fè l. Ayibobo, mèsi anpil. Nou pataje sa, n ap bat bravo. Ok, èske nou ka raple m apeprè, 1, premye kalite n te jwenn se te? Avèk madam Saint-Georges, se te? Lwayote. 2, avèk Chilia, se te? Kouraj. 3, avèk Samus, se te? Getchin, se te? Tenasite. E pou mesye? Disiplin. Èske gon lòt kalite n ta anvi pataje avè m? Bèl mesye. Ewa, kòman w ye? Kòman w rele? M se Daniel Joassaint. Daniel Joassaint, ki kalite kay lanperè ou ta wè k plis sanble w? Pandan madam Katy te di men kisa ou pral genyen pou w fè, e m te gentan fè, alò, mwen menm fè 2 chwa. M te gentan fè 2 chwa, men gen 2 moun ki fè entèvansyon avan m, ki, m ta kapab di, e pral di l deja. Se mesye Schiller ki te evoke bravou, epi madam Guetchine ki te evoke tenasite. Men mwen menm, se pa t tenasite ke m te evoke, m te evoke konsistans. Ok, m te evoke konsistans pa rapò a anpil fwa nan batay ki konn ap mennen yo, e genyen yon seri de moman sòlda yo rive se kòmsi yo wè yo sou wout pou yo pèdi. Epi lanprè vini li menm, epi non sèlman li remonte moral yo, men li fè yo santi tou ke avèk li menm gen posiblite pou ke yo genyen. Konsistans, n ap bat bravo pou zanmi an ki, raple mwen non an? Daniel. Bat bravo pou Daniel ki gen konsistans. Bravo, bravo ma chérie, Anaëlle. An nou gade pa bò de medam sa yo ki. Jessica, anpil kalite pale deja, kote ou ye ou menm? Mwen m nan konviksyon. M panse se, anfèt, se youn nan kalite ke m renmen nan. Èske nou tande kisa Jessica chwazi? Konviksyon. Konviksyon. Nou soti nan lwayote, nou pase nan kouraj, nou pase nan fòs, nou pase nan tenasite, nou retonbe nan disiplin, e kounye a nou lan Konviksyon. Konviksyon. Poukisa konviksyon, Jessica? Se youn nan kalite m ap gade kijan m ka adopte chak jou lakay mwen. Kijan w ka? Ka adopte l nan lavi m. Donk m pran l lakay lanperè pou m adopte l nan lavi pa m. Paske m toujou kwè ke si lanperè pa t gen konviksyon, m panse li te ka detounen, paske lè w gen yon lide, w ap toujou jwenn moun di w, a, abandone, oubyen si w fè sa l ap pi bon. Men yon moun ki gen konviksyon, l ap rete kòmsi anchennen avèk sa l genyen kòm lide a. Donk se yon maryaj panse, alò dizon panse, pawòl, aksyon. Se sa w panse, sa w ap di, sa w ap fè ki pou an amoni. Egzakteman. Mèsi anpil bèl nègès, n ap sonje ou te di konviksyon. E mwen menm ban m di nou, mwen menm m renmen di l tout tan, je ne suis pas la femme de mes opinions, non plus la femme de mes convictions, mais mes convictions m'amènent vers mes décisions. Donk ou ka gon opinyon, aprè sa ou pran yon desizyon, alò aprè sa ou gon konviksyon, men tou lè 2 sipoze mennen w vè yon desizyon, e bon desizyon souvan mennen a bon aksyon, bon rezilta. Mèsi anpil. Ou t ap di nou ti bagay ti doudou? Wi. Rappelle moi ton nom. Schneida. Schneida. Volume pa yon kalite ou konn bay. Ann ale Schneida. Kay Lanperè, kisa w repere ki ta bon pou otantik ayisyèn sa w ye? Se kouraj Lanperè genyen li m ta renmen aplike lakay mwen. Kouraj li genyen m ta renmen aplike l ke lè l pran yon desizyon pou l fè yon bagay li met kouraj li deyò nenpòt jan sa ye li aplike l e kouraj sa m ta renmen aplike. Kouraj papa Desalin. Mèsi bèl nègès. Nou pap kanpe bèl madam. Ewa bon difèt se fèt ou tou. Hein ann ale ou pa gen 266 nou pap met sou li. Di nou kay lanperè kisa k te kisa ki toujou e pa kisa ki te non kisa kap enspire w kisa w vle aplike. Vanyan. Yon nèg vanyan, yon moun ki vanyan. Li pa t pè. Se yon moun ki pa pè. Kote l vle ale a, li prale. Bon, mwen m pa gen sa. M ta renmen yon fanm vanyan, menm jan avèk papa Desalin. E dèfwa nou ti jan pè bagay. M ta renmen kòmsi lè gen yon danje nou afwonte li. La w ap pale don aplikasyon dan la jeneralite oubyen nan vi pèsonèl? Pèsonèl. Pèsonèl. Enben, n ap bat bravo pou tout moun ki te pataje ak nou e kisa kay papa nasyon sa ki pèmèt non sèlman ras nou ye an, alò nou pa yon ras apa non, ban m di nachon nou ye an, men pa pou nou sèlman non ki sou ti bout zile sa. Se pou chak grenn moun ki gen ka nasyon sa. Paske w te ka pa t fèt nan lesklavaj, sa se bagay tou resan. Se Ayiti sèl ki brize chèn lesklavaj. Se Ayiti ki mennen yon lit ki rive about e l fè sa pou kò l. Se papa nasyon an tou, m ap raple ki di pou yon bon Ayisyen, fòk ou se yon bon sitwayen, fòk ou se yon bon père de famille. Li te gentan wè tout bagay. Se te yon vizyonè E, jounen jodi, si n pa gen chenn nan pye n, kèlkeswa lang ou pale sou latè, depi w wè koulè w konsa, fò w te di ochan pou papa Desalin, ochan pou papa nasyon an pati. Nou te fèmen pati sa ak lekti dènye pawòl, seyans foto, nou liminen pou n fè demann pou peyi an ak pou nou. Asistans lan te danse sou mizik defile. Enben, Jean Jacques Dessalines se papa peyi Dayiti. Nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete. Twazyèm ak dènye pati seremoni 266èm lane lanperè a, Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines te pataje ak nou manje li te prepare pou nou. Chanpay te debouche pou jeneral la, nou koupe gato, nou pataje fwi. 3 zè, se lè sa n te klotire. Pou n pa pale twòp, se konsa 266 lane jeneral lan te selebre nan jaden Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines. Bondi fèt lanperè. Bondi fèt papa nasyon an. Bondi fèt papa Desalin. Bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt papa Desalin. Nou konnen nou gen de gran buvè la, men la se on ti goute. On ti goute. N ap di les grands buveurs, ou bliye les grandes buveuses yo. Si gen ankò, n a double. Oh, mezanmi, n ap bay, n ap bay, nou pa bay anprè a bwè. Se anprè ki te pou avan, wi. Se anprè a ki te pou avan, wi. Okontrè, m kite le meilleur pour la fin. Ah bon? Ti gout pou la fi osi wi. Ti gout pou la fi osi wi. Se jis pou se rinse la gòj. Qui n'a pas trouvé? Non, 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 non. Qui n'a pas trouvé? Vous êtes deux amis là. Ok. C'est un ami? L'honneur. Nous sommes là. N'oubliez pas que celui qui tue le bandit le remplace. Ah ouais, il remplace le bandit. Ale. Jodi a se fèt ou. Jodi a se fèt ou. Jodi a se fèt ou, Desalin. Jodi a se fèt ou. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Feliz Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Bonne fête, l'empereur Dessalines. Bonne fête, l'empereur Dessalines. Bonne fête, Général Dessalines. Bonne fête, Général Dessalines. Bonne fête, bébé Issa. Bonne fête, bébé Issa. Bonne fête, jenn gason Jako. Bonne fête, jenn gason Jako. Bonne fête, libératè. Bonne fête, libératè. Bonne fête, lanperè. Bonne fête, lanperè. Bonne fête, papa Nanchon. Bonne fête, papa Nanchon. Bon 266e. Bon 266e. Ok. Les soucoupes, s'il vous plaît, Cathy. Prends les soucoupes, s'il vous plaît. Pour faire quoi, maman? Restez là, restez là. Viens l'aider. Viens. On doit dérouler, dérouler, dérouler pour toi le tapis rouge. Tapis rouge. Pour ta contribution aux droits de l'homme, pour ton altruisme. On doit tirer, tirer, tirer pour toi des feux d'artifice. Feux d'artifice. Pour tes leçons, pour ton exemple, pour ton influence, Papa Dessalines, oh, aïe, aïe. Papa Dessalines. Hey! Ha! Te doit une fière chandelle, oh, prix Nobel, oh. Sa pa t ap posib san kolaborasyon tout manm ekip la. Getchline Jean-Louis, responsab ASAF. Émile Gesnol, responsab son ak mizik. Jessica François, responsab dekorasyon. Samuse Xavier, responsab kwizin ak akseswa. Marc Jerry, responsab foto ak videyo. Cathy Joseph, MC. Sébastien Christopher Siméon asire montaj sila. Vwa n ap tande la se Marie Franzy Jean Siméon. Nou swete n ap kwaze byento pou nou selebre ankò youn nan fondatè nasyon an. E wala sosyete.